Bondye beni nou, Bondye beni nou, nou salye w à la gloire de Dieu maten an, e nou salye tout sè nou yo, tout frè nou yo maten an à la gloire de Dieu. E maten an nou vin pataje yon ti konsèy ansanm avèk ou, yon pawòl ansanm avèk ou maten an sou kesyon de la repantans. E la repantans, kisa la repantans ke li vle di? Se ke lè m vin jwenn Kris, mwen vin asepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt mwen, enben gen de bagay mwen te konn fè mwen pa ka fè ankò. Si mwen te konn vòlè, mwen pa ka vòlè ankò. Si m te konn ap fè adiltè, mwen pa ka fè l ankò. Si m te konn ap pran mari moun, mwen pa ka fè l ankò. Se sa ki la repantans. La repantans, ou repanti a tout salte ke ou te konn ap benyen nan mond lan. Lè moman ke ou vin jwenn Kris, ou pa ka fè yo ankò. Lè ou depi ou kontinye, w ap fè yo ankò, se ke ou poko repanti. Ou poko repanti, ou poko pitit Jezi Kris. La repantans, la repantans, nou dwe repanti avèk tout bagay. Lè w di ou repanti, fòk ou repanti avèk tout sa ki nan mond lan. Lè ou vin aksepte Jezi Kris, ou batize, gen de bagay nan mond lan ki pa pou ou, gen de abiman ou pa ka mete ankò. Si w te konn ap mache kale kò w, ou te konn ap mache toutouni, ou pa ka fè yo ankò. Si w te konn ap pede degize kò w, ou pa ka fè yo ankò, dèske ou repanti. Ou repanti a tout sa ki nan mond lan, ou repanti a tout sa ki pa apatyen avèk Dye, ou repanti avèk yo, ebyen ou dakò pou w chaje kwa w pou w swiv Kris. Pou m swiv Kris. Si m di mwen repanti, si m te konn ap bay manti, m te konn ap fè tripotay sou moun, m te konn ap fè landjèz sou moun, m te konn ap fè de rat mouri nan sèl tou, ebyen piske m vin aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt mwen, mwen pa ka fè yo ankò, mwen pa ka aplike yo ankò. Paske mwen repanti avèk yo. Gen de moun, gen de moun yo di yo repanti, men moun nan still gen mès la nan li ankò. Li still ap aplike tout sa l te konn ap fè yo, li still ap fè yo ankò. M ka konprann, gen de bagay, gen de bagay nou pa ka repanti avèk yo, men se Sentespri a li menm ki pral fè travay li nan lavi nou. Men gen de bagay, mwen menm avè w nou kapab repanti avèk yo. Gen de bagay nou kapab chanje nan lavi nou. Gen de bagay nou ka retire nan lavi nou. Gen de bagay nou te konn ap fè. Nou ka chwazi nou pa fè yo ankò, nou repanti. Dèske, enben, piske m di, mwen se yon sèvant Bondye, m ap swiv Kris, enben gen de bagay mwen pa ka fè ankò. Gade, si m te konn ap pale moun mal, m pa ka fè l ankò. Si m te konn ap achte kredi nan men moun pa peye, m pa ka fè l ankò. Si m te konn ap fè 9 tounen 10, m pa ka fè l ankò. Si m te konn ap fè 6 tounen 3, m pa ka fè yo ankò, paske mwen repanti avèk yo. Si m te konn pran sa k pa pou mwen, m pa ka fè yo ankò. Mwen repanti avèk yo. Lè w di ou repanti, zanmi m, ou dwe repanti avèk tout bagay. Ou dwe repanti avèk tout bagay. Lè w di ou repanti, sèke se di ou di, enben, gen de bagay mwen te konn fè, mwen p ap fè yo ankò. Gen de kote mwen te konn antre, m pa ka rantre ankò, piske mwen se moun Kris kounye a, enben mwen pa ka fè yo ankò. M pa ka fè yo ankò. Se sa k rele w la repantans. Nou dwe repanti avèk tèt ou, ou dwe repanti avèk tout bagay. Lè w di repanti avèk tèt ou, sèke gen de abiman mwen te konn pran, m pa ka pran yo ankò. Gen de fason ke mwen te ye, lè mwen ke m vin aksepte Kris, enben m pa ka ye ankò. Paske, w ap wè, la parole de Dieu di nou konsa nan Matye 13, si m pa twonpe mwen, li di nou se sèl pou lemonn, nou se limyè pou lemonn. Enben, lè moman ke mwen se limyè pou lemonn, enben, menm nan abiman mwen, nan abiman m, nan konpòteman mwen, nan jan ke m ap sèvi avèk moun, nan jan ke m ap konpòte m avèk moun, enben, yo dwe wè limyè a dwe briye nan mwen. Limyè a dwe mennen moun a la repantans. Konpòteman mwen, li dwe mennen moun a la repantans. Yo dwe wè limyè a nan mwen, yo dwe wè chanjman nan mwen, yo dwe wè repantans lan nan mwen. Ou pa ka di ou se yon kretyèn epi konpòteman ou te gen nan mond lan, ou still genyen l. Ou poko repanti. Ou poko repanti. Paske gen de moun w ap wè, moun nan di li se kretyen. Ou pa wè diferans ant kretyen an ansanm avèk payen an. Paske abiman payen an pran se li menm, menm moun anndan legliz ap pran. W ap wè moun nan ka vin legliz, epi lè yo di mete ajenou, li pa ka mete ajenou pou lapriyè, paske rad ki sou li an, li pa ka mete ajenou, jip ki sou li an, li pa ka mete ajenou pou lapriyè. Li pa ka mete ajenou pou l lapriyè. Li pa ka leve men l pou l bay Bondye glwa. Li pa ka leve men l pou l ap balanse men l anlè. Pase rad sou li a, gade tout anba bra l deyò. Moun nan al legliz li chita, epi kwis li chita avan jip la. Lè w di w repanti ma sè, lè w di w repanti mon frè, fòk ou repanti avèk kò w, fòk ou repanti avèk tout bagay nan mond lan ou dwe repanti avèk yo. Gen de abiman ou te konn pran, gen de rad ou te konn mete ou pa ka mete yo ankò paske ou se moun Kris kounya. Ou se moun Kris kounya ou pa ka mete yo ankò, ou dwe konfòme w enben pou lemond ou, pou limyè ki nan ou a pou l briye, pou l rale lòt moun a la repantans. Pou l rale moun a la repantans. Lè w dwe repanti. Si m te konn ap fè jouda sou moun, m vin pa ka fè yo ankò paske mwen di mwen repanti avèk yo. Si m te konn ap pran madanm moun, m pa ka fè yo ankò paske mwen repanti avèk yo. Kounye a se moun Kris mwen ye. Si m te konn ap fè pitit moun mechanste, ebyen, m pa ka fè yo ankò paske mwen se moun Kris, mwen repanti avèk yo. Si m te konn ap fè kout lang sou moun, si m te konn ap vòlè lajan moun, mwen pa ka fè yo ankò. Si m te konn ap peze pòv yo, peze malerèz yo ki pi mal pase m yo. Men lè moman ke m asepte Kris, mwen pa ka fè yo ankò. Gen de lajan ou pa ka manje yo. Gen de lajan, lè w te nan mond ou te ka manje yo, men gen de lajan ou pa ka manje yo. Gen de manje ki pa ka al nan vant ou. Paske ou repanti avèk yo. Pito nou pèdi tout bagay ki sou latè, men nou eritye wayòm syèl la. Pito tout moun mwen te genyen, pito tout moun mwen te genyen ki te gade, ki te ap lonje lamen ban mwen, ki te ap soutni m. Yo mèt vire do ban mwen, men mwen gen syèl a ganye. Pa bliye, nou chak la, lè kretyen, Se pou sa ke n ap goumen sou latè, n ap lite pou sou latè, pou nou eritye wayòm syèl la, pou lè nou va rive devan Mèt la, pou l pa di nou deyò lè chyen. Lè w se yon sèvant Bondye, gen de kote ou pa ka rantre ankò. Gen de avèk moun ou te konn ap chita ap bay blag, ou pa ka chita nan bay blag avèk yo ankò. Paske lapawòl de Dye di nou konsa, nou dwe mete nou apa pou n sèvi Bondye. Ou dwe se yon moun ki apa pou sèvi Bondye. Menm si yo pa konprann ou, menm si yo pa konprann ou, zafè yo, men ou gen Jezi Kris ki konprann ou. Lè w di w repanti, ou dwe repanti a tout bagay. Epi pou Jezi Kris li menm, pou l kapab zanmi w. Lè w dakò, ou repanti a tout bagay. Jezi Kris zanmi w. Ou gen lame zanj yo ki zanmi w. Ou pa bezwen anyen ankò sou latè. Ou pa bezwen anyen sou latè. Pito kay mwen pa gen manje, men Sentespri Bondye a, li toujou nan mezon an. Pito m pa gen rad pou m mete, men kò m se tanp Sentespri. Amèn. Pito m pa gen, ban m repete pawòl sa pou ou ankò. Pito ou pa gen rad pou mete sou ou, men kò w se tanp Sentespri. Pito mezon lakay ou manke manje, men Sentespri Bondye a, li nan mezon an. Amèn wi. Fò w repanti. Lè w dakò ou di w repanti, fò w repanti a tout bagay. Fò w repanti a tout bagay. Epi pou Jezi Kris li menm, pou l kapab fè wout avè w. Gen de dimansyon ke n ap chèche lakay Bondye. Gen de gras w ap chèche lakay Bondye. Gen de onksyon w ap chèche lakay Bondye. Gen de moun fò w lènmi avèk yo. Gen de moun ki pa ka lonje lamen ba ou ankò. Gen de lajan w pa ka manje ankò. Gen de manje ou pa ka manje kay moun. Gen de gras w ap chèche lakay Bondye. Sa mande pou fè yon gwo demach. Fò aprann deranje kè moun pou aranje kè Bondye. Fò aprann deranje kè moun epi pou aranje kè Bondye. Pafwa, pafwa nou konn ap fè yon bagay pou n fè moun plezi. Pito fè yon bagay pou fè Bondye plezi. Lòm pa ka fè anyen pou ou. Lòm pa ka ba w le sali. Lòm pa ka mennen w nan syèl. E Jezi Kris ki ka limen non w nan syèl. Lè w di w repanti, ou dwe repanti avèk tèt ou e repanti ak tout sa ki nan mond lan. Bondye beni w e pase yon bòn jounen dan le Senyè. Mwen swete w ke w va reflechi sou pawòl sa yo e w va sezi chak mo ki pou ou nan mesaj sa. Bondye beni w e Maranatha.